Lizay tout moun, m vle di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te envite m nan aktivite sila, malgre mwen pa ka la avè nou an prezansyèl sou campus la, men nou te tyen aske m pataje yon videyo avèk nou, konsa, kèk ti kichòy konesans mwen genyen m a pataje avè nou sou yon sijè ki enterese m anpil, ki pale de kouman nou ka itilize kilti, inovasyon pou nou gade si n ka gen yon peyi avèk yon devlopman dirab. E sitou, yon tematik ki genyen ki enterese m se yon Ayiti san plastik. Kidonk nou pral pale de klima, nou pral pale de edikasyon, eksetera. Anvan menm mwen rantre nan nannan sijè a, gen yon bagay ki toujou enterese m pou m pataje ak lòt moun, se raple nou ke limen, sa vle di moun, pa plis pase lòt espès yo. Paske nou se yonn nan espès ki egziste nan èt vivan yo. Sa vle di nan menm nivo ke yon bèt, nan menm nivo ke plant yo. E gen moun ki ale pi lwen nan teyori animis lan, ki di menm sa nou rele choz, nou rele matyè inèt yo, yo gen yon sòt de vi ladan yo, paske yo gen yon konsyans ki ka manifeste ladan yo. Nan sans sa a, m vini pou m di nou, li enpòtan pou nou konnen li pa yon bagay ki nòmal pou imen an te rive konkeri tout planèt la jiskaske l rive nan yon pwen pou l detwi abita pa l e l detwi abita lòt espès yo. E fenomèn sa a gen yon non, li rele antwoposèn. Antwoposèn se yon è jewolojik kote nou rive nan yon moman limanite menase pou l pa egziste ankò akoz aksyon lòm fè nan kesyon endistriyalizasyon epi avèk kapitalis lan tou. Sa vle di imen an santi ke l pi fò nan tout ekosistèm nan, li chwazi mete tèt li an dominan, kote kounye an li rive nan itilize resous yo jiskaske yo pa jwenn chans pou yo renouvle, pwodui dè dechè ke tè a pa ka absòbe, e menm rive nan lojik konsome on pakèt pwodui non biyodegradab ke lè yo lage yo nan sòl yo, yo vin rann ke sòl sa yo pa fètil ankò. E sa k pi mal la, se ke aksyon lòm yo rive jous nan sa nou rele menas nikleyè. Kidonk mond lan ka rete l pa egziste yon jou ou yon lòt akoz yon bonm nikleyè poutèt pil radyasyon ke yo gen ladan yo. Tout sa m sot di la ka parèt efreyan, men se yon senaryo ki pwobab, ki posib paske imen an fè anpil sa nou rele antwopizasyon. Se yon seri de aksyon ke nou fè ki pral mete nou dozado avèk lanati, ki pral fè nou wonp ekilib e amoni orijinèl ki te dwe genyen an, jiskaske nou rive fè ke jodi an nou pa ka viv an pè, sitou peyi ki nan sid yo, sa nou rele peyi pòv yo, peyi soudevlope yo. M konn wè yo di koze klima pa enterese Ayisyen paske nou gen de lòt pwoblèm. Men mwen menm pou m onèt avè nou, m konn di sa tou. Paske wi, lè w ap gade, nou gen pwoblèm ensekirite, nou gen pwoblèm lamanjay, nou gen pwoblèm edikasyon, san pase sou lòt yo. Men sa pou n sonje, lè w s on peyi di sid, lè w s on peyi pòv, ou s on peyi ki pi vilnerab pase lòt peyi yo. Kidonk, menm si se pa ou menm ki patisipe nan kreye, nan lage gaz a efè de sè nan lanati, men konsekans yo ap touche w kanmenm. E konsekans yo konn touche w pi mal paske w pa gen sa n rele dè zantichòk, ou pa gen dè pawchòk ki ka anpeche ke lè katastwòf yo vini yo pa aneyanti w. An nou pran kèk egzanp ansanm. Jounen jodi a, nou gen rechofman klimatik la ki rive nan yon nivo san presedan. Kote nou gade tanperati yo ogmante. Gen kanikil ki jiska 40, 43 degre. Lè l fè frèt tou, li fè frèt nan yon degre ki trè wo. E sa sa vle di? Planèt la kòmanse bouke paske kouch dozonn nan pèfore. E lè genyen pwoblèm sa yo, li ka koze inondasyon, yo ka koze de sechrès akri, e konsekans yo, se pou nou menm ki deja pa t menm ka ba moun yo manje an tan nòmal. E nou ka wè lè gen inondasyon, nou gen yon pakèt moun mouri, yon pakèt kay, e nou pa menm gen politik piblik imanitè pou n reponn a kriz imedya sa yo. E nou konprann, bagay yo ap vin pi mal chak jou. Sa m vle atire atansyon nou sou li anvan menm nou depoze sijè a sou tab la, se ke gen yon tèm yo rele echanj ekolojik inegal. Se lè ou patisipe kanmenm nan detwi anviwònman ou san w pa rann ou kont, menm si li pa de manyè pwopòsyonèl ak gran peyi endistriyalize yo ki gen endistri kote y ap lage gaz a efè de sè, kote yo gen enèji fosil, kote yo gen yon gwo anprent kabòn, kote yo vrèman pa itilize de pwodui natirèl biyodegradab. Men nou menm ki nan peyi disid yo, kijan nou patisipe? Nou patisipe nan konsomasyon. Sa vle di nou kite nenpòt ki kalite lamanjay ak nenpòt ki kalite anbalaj rantre lakay nou, san nou pa gen de politik de resiklaj. Nou pa ka sèlman gade kesyon patisipasyon an nan konsomasyon. li nan enpòtasyon tou. Paske si nou t ap renmen gen yon Ayiti san dechè, yon Ayiti san plastik, li t ap mande pou gen yon Leta konpreyansib. Yon Leta ki konnen sa ki rele politik piblik de lanviwònman pou l fè ansòt yo dekouraje enpòtasyon plastik a outrans yo, petèt pou yo ta dirije yo vè de solisyon altènativ, tankou vè, tankou katon, de lòt bagay ki ka non sèlman resikle, men ki ka degrade nan sòl yo san yo pa poze de gran pwoblèm. Donk, lè nou pale de yon peyi ki genyen ladan l yon jesyon de la kriz anviwònmantal, li mande pou gen de politik piblik anviwònmantal ki ankadre pwoteksyon è pwoteje yo, yon pleyonas men ki nesesè, paske jodi a gen de zè pwoteje ann Ayiti ki pa pwoteje, paske moun yo konstwi ladan yo kanmenm. De rezèv forestyè ke moun yo ap koupe pye bwa ladan, pandan ke se yo menm ki kenbe sa nou rele mas oksijèn pou nou respire byen an. E lòt bagay ankò, yo pa kontwole kantite plastik k ap rantre nan peyi a, paske li pi fasil pou moun nan konsome e li mwen chè. Men sa nou bliye, li genyen yon gran efè sou sante nou. Paske chak tan ou achte yon po dlo nan yon plastik, nan yon boutèy plastik, ou genyen de mikwo patikil ki dezagreje nan dlo sa, ki pral vin nan kò ou, paske chalè a li menm, li fè mikwo patikil yo travèse anndan po a rive nan dlo a ki rive nan kò ou. Kidonk, maladi ap ogmante, sa vle di kesyon anviwònman se yon kesyon sante piblik. Kidonk, nou pral vin gen plis vilnerabilite ekonomik, donk li touche kesyon afè sosyal, e dènye pwen an se, li pral touche yon aspè edikasyon. Edikasyon an pou yon devlopman dirab, pou yon pwojè devlopman dirab, se fè moun nan gen konprann ke chak aksyon l fè genyen yon konsekans sou anviwònman. Paske n ap viv nan yon ekosistèm, kidonk aksyon pa m gen konsekans sou ou e vis vèsa nan chèn de survie a. Sa vle di, edikasyon an ta sipoze menm rantre anndan lekòl yo. Sa vle di genyen de kou edikasyon o resiklaj, kou danviwònman, ki pou pèmèt nou konprann ke anviwònman se pa jis tout ce qui nous entoure, men se tout sa ki kenbe nou an vi. Paske san anviwònman, nou menm tou nou p ap viv pandan n ap detwi anviwònman chak jou, ke nou konsyan, ke nou pa konsyan. Edikasyon an se pèmèt ke moun yo ka vin de sitwayen eko-responsab, ki konprann lè yo lage fatra nan lari, se fatra sa ki bouche kanal la ki fè inondasyon an. Ki konprann lè yo konstwi yon kote ke leta te di non piga yo konstwi, lè gen tranbleman de tè kay la efondre, se pa tranbleman de tè a ki efondre kay la, men se pozisyon kote w te met kay la ki efondre l. Donk, si nou konprann ke nou gen responsablite pa nou tou nan batay la, n ap konprann ke se nou tout ki pou met tèt ansanm, soti nan mouche leta ki pou fè travay li jan l dwe fè l, rive sou nou menm de sitwayen ki pou pran de inisyativ pou nou pwoteje tèt nou. Dènye bagay m ap di nou, nou gen yon kilti ki rich, nou gen yon kilti ki pa gen pwoblèm ak nenpòt ki eleman ekstèn. Sa vle di, nou ka entegre eleman resiklab yo anndan eleman tradisyonèl nou yo. Kidonk, aprann timoun yo itilize plastik sou lòt fòm pou yo dekore, pa egzanp, kreye de kanape avèk kesyon plastik, bale, lòt bagay ankò. Jodi an nou rive nan yon teknoloji ki ka kreye de brik, de bagay ekstraòdinè, chèz, eksetera, bijou, tout sa nou konnen yo avèk plastik, yon fason pou nou pa lage yo nan sòl la paske yo pa degradab. Kidonk ou mèt fè on mwa, 1 an, 100 000 an, pwodui sa yo anpeche tè a respire, yo fè tè yo vin arid paske yo bouche sikilasyon ak ayerasyon dlo e oksijèn nan sòl la. Se tout sa yo m te genyen pou m te di nou, men m panse nou gon travay de konsyans pou nou pran, pou nou rann nou kont ke pwoblèm nan pa ni nan 20 tan ni nan 10 an, pwoblèm nan jodi a. E si nou vle yon Ayiti san dechè, yon Ayiti san plastik, s on travay chak jou pou nou mete men ansanm. Fòk nou gen konsyans de aksyon nou, konprann konsekans yo e aji pou nou kontrekare sa. E sa dwe fèt nan lekòl yo, nan travay la, lakay la, pou nou konnen ke se chak grenn moun ki responsab chak fatra ke l pwodui. Sa vle di pou nou responsab, pou nou pa jete yo nan lari, pa jete yo nan kanal e pou nou egzije mouche Leta mete de grann antrepriz ki pou pran fatra sa yo nan men nou pou yo transfòme yo, menm jan nou menm tou nou ka fè sa. E li pral yon repons kominotè pandan li gen yon retonbe ekonomik pèsonèl. E m ap fini pou m di nou, nou se de sitwayen avan tou. Kidonk, an menm tan nou gen dwa, nou gen devwa tou. E devwa nou se responsabilize tèt nou kont chak aksyon ke nou menm nou pral poze. E sa a, li pral mande pou nou pa ipokrit nan batay la. Kidonk, lè yo rele zòn nan basen vèsan, yo di pa konstwi ladan l, devwa pa w se pa konstwi ladan l. Lè yo rele zòn nan yon zòn pwoteje, fò w konprann ke se paske nou vle sovgade anviwònman sa a, paske li se poumon oksijèn zòn nan. Fò nou konprann tou ke jounen jodi a, si nou te rantre nan kesyon tradisyonèl yo, genyen avantaj ladan yo tou. Sa vle di manje biyo, evite enpòtasyon yon seri de pwodui chimik ki p ap menm bon pou nou. Sa vle di rekonsilye ak lanati, rekonsilye ak latè, pou nou p ap rele agwonòm moun sal, men pou nou konprann fòk gen de moun ki metrize plante pou nou ka manje. Paske si nou pa mèt tèt nou, n ap toujou gen yon depandans anvè lenpòtasyon e nou p ap kapab regile vrèman kesyon jesyon dechè a. E sonje ke menas la, li wo e li pi mal pou peyi ki an kriz yo, ki deja genyen de wo risk sismik, ki genyen de risk dinondasyon, donk pwoteje tèt ou, se pwoteje kominote w. Menm lè n ap tann Leta, men nou se Leta avan tou paske nou se sitwayen ki dwe batay pou n gen yon Leta nan dimansyon istorik ke peyi sa a li menm li genyen. Mèsi pou atansyon nou, m espere mwen rankontre nou trè byento.